Hey guys, sak pase, sa kap fèt, byenvni sou chèn mwen. Jodi a nan videyo sa, m pral moutre nou kijan pou nou fè cheve nou jan cheve m ye a. M te filme videyo a nan cheve, m te fè cheve m pou kont mwen. Apre sa, nan jou apre a, m pat ka filme l jou m te fè, jou m tap fè cheve m nan paske l te aswè, m pat ka wè. An pakèt bagay. But nan jou apre a m fè cheve yon zanmi m konsa, menm jan, e m filme tout videyo a pou m montre nou kijan pou nou fè l etap pa etap. M kwè li pi klè nan videyo sa paske m ap fè cheve, m ap fè cheve yon moun, donk nou wè pi byen. Donk ya, donk si nou vle wè kijan m fè cheve m, se kwochè l ye, m ap montre nou. Li kwochè li epi devan yo endividyèl, donk m montre nou tout etap yo kijan m fè l, li vrèman fasil. Nou ka fè l nan tèt nou, nou pa oblije al peye moun 150 dola pou l fè l pou nou. Donk ya, si nou bezwen wè kijan pou n fè l, rete branche e ya, fin gade videyo a. Donk sa se kijan m fè ti kou ya pou m kapab mete kwochè a ladan l. M gen, m pa fè l twò piti, m gen 10 ti kouri dèyè a. Epi m ap fè devan yo, devan kwochè a endividyèl, se poutèt sa m gen 10 ti très devan. Epi m ajoute alonj, m pa fè ti très yo twò gwo, m fè yo pou yo match avèk tras ti kouri a, pou yo kapab parèt pi bèl epi pwofesyonèl. Epi kounye a sa m pral fè, se ke m pral antre pwent ti kouri a, pou yo pa pandje lè m fin penyen an. Donk ou ka fè cho avè l pou yo pa pandje dèyè. So jan m fè, m jis pran pwent cheve a, epi m boure l anba ti kouri a. M pral montre nou. Dezole si nou wè m bare kamera, se ke m pa abitye filme videyo nan tèt moun, donk li te yon ti jan difisil pou mwen nan kòmansman. Donk m pral montre nou kijan m boure pwent ti kouri a. Donk m jis mete l an, boure egwi a epi m mete cheve anba l, apre sa m mete cheve anndan, m fèmen egwi a epi m rale l. M pral montre nou plis an detay jiskaske tout pwent la fin antre. Donk ya, m boure ti kouri anba, egwi anba ti kouri a, m mete pwent cheve ladan l epi m fèmen egwi a epi m rale l. Epi m kontinye fè sa jiskaske tout cheve a fini antre, tout pwent cheve a antre. Donk, m ap kòmanse mete kwochè a, m fè yo ranje pa ranje, epi m pral montre nou etap pa etap jan pou antre kwochè a nan ti kouri a. Donk, m pran cheve a, m pran cheve kwochè a, m ouvri l, epi m mete egwi a anba alonj, anba ti kouri a, m mete cheve a nan egwi a, m fèmen l, apre sa m rale l jan nou wè a. Li fasil e tout moun ka fè l. Apre sa, ou ouvri tou a epi ou boure cheve a anndan l, epi ou mare l. Donk, m pral montre nou ankò. Si w fè l yon premye fwa, l pa bagay, eseye ankò. Ou pran egwi a, ou ouvri egwi a, ou boure l anba ti kouri a, ou pran alonj la, ou mete l anndan egwi a, ou fèmen egwi a, ou antre l anba cheve a, ou retire egwi a, ou ouvri tou a, ou boure pwent la ladan l pou mare l, epi ou fini, se tou. Li byen fasil. Kontinye pratike, pratike, apre sa w ap kapab fè l. Donk, m prèske fini, m gen sèlman de ranje dèyè, de ranje ti kouri rete avèk devan. Ya, li pa vle kite tèt li an pè. E m pa konn si m te di nou sa deja, ben, m itilize 5 tèt alonj edmi pou m fè kout peny nan. E m ap mete non alonj yo avèk tout enfòmasyon anba videyo a. M ap mete website kote ou ka achte alonj la avèk non anba videyo a. Epi li te bezwen koulè nan pa l la, donk m ajoute yon tèt alonj ki te koulè wouj. Apre sa, rès la se nwa. Donk wi, m fè menm bagay la pou m kontinye, pou m fini de sa m rete yo. Se menm pwosès la. Donk kounye a m pral kòmanse fè sa ki kwochè endividyèl yo, e pwosesis la se menm jan ankò. Donk m ap montre nou kijan m fè l. M pran cheve a, m ouvri l kote pou kwochè antre a. Apre sa, m pran egwi kwochè a, m mete l anba ti très la, epi m mete cheve a ladan l, nan egwi a m fèmen l, epi m rale l m antre l. Se menm jan lè w te gen ti kou a, menm pwosesis la. Epi ou mare l menm jan. Apre sa, sa w ap fè, l te yon ti jan difisil, ou dewoule kwochè a nan direksyon l woule a, ou ouvri l, apre sa, ou mete ti très la anndan l. Apre sa, ou woule cheve a sou ti très la. Donk, ou dewoule li, ou dewoule l nan menm direksyon l woule a, epi ou mete cheve a anndan l, apre sa, ou woule l sou li. M pa konn si sa fè sans, men gade pou wè kijan m fè l. Donk, tout pandan m ap woule l, epi m ap dewoule plis pou m kapab woule l sou li. Epi, m ap di nou ke li kapab mande pou nou fè l plizyè fwa, paske menm lè m gen, e pa premye fwa m ap penyen konsa, men gen kèk pye ke m te dewoule nan move direksyon, swa m pa t woule yo byen, fò m te oblije refè l. Donk, fò n gen pasyans. Si w fè l, li dewoule, li pa byen woule, oswa li dewoule chak tan ou fin woule l, se ke li nan move direksyon an, donk fò ou woule l nan lòt direksyon an. Bon, si sa fè sans. Men fò n gen pasyans epi eseye. Like, ou eseye wè l pa mache, eseye nan lòt direksyon an. Epi l on ti jan pran tan, e sa k fè m pa fè tout tèt mwen konsa, m fè dèyè yo kwoche, m jis fè devan an endividyèl. Donk, m fini premye pye a, m woule l, m fin dewoule l, m ap dewoule l jis nan pwent cheve a, jiskaske m fin woule tout cheve a anndan l, e lè sa m kanpe. Wi, apre konsa, e te dezyèm, twazyèm fwa m kwè m penyen moun konsa, tankou m penyen tèt mwen avèk moun konsa, donk li pran tan pou aprann. Jis toujou eseye, menm si li pran tan, eseye refè l, refè l, jiskaske ou fè l fason l dwe ye a pou l parèt bèl. Donk, lè w fini, jis woule tout pwent la, woule nèt, epi wè li rete. Si w wè, si l te nan move direksyon, li t ap dewoule pou tèt, li t ap dewoule pou kont li. Depi w wè l rete, se ke l bon, li nan bon direksyon. Wi, donk m fini premye pye a, epi m ap kontinye avèk rès yo. Donk, jan m fè l la, m ap woule l la pou l kapab rete, pou l kapab gen menm gwosè avèk lòt yo, pou l pa parèt pi gwo ke lòt yo. Epi m ap kòmanse, m ap kontinye pou m fin fè tout devan konsa. Donk, jan nou ka wè, m fini tout devan, m fè tou le 10, m pa t fè, m pa fin filme tout devan nèt. Donk, m ap montre nou kijan ranje yo parèt, kijan devan parèt. Epi, m ap gade pou m wè si gen kote ki merite, ki on ti jan vid pou m ajoute plis ladan yo, si gen kote pou m ranje, pou m refè. Epi la, on ti jan manke cheve, donk m ap ajoute kèk pye, paske m gen yon pakèt, m gen prèske mwatye yon tèt ki rete, donk li bezwen pou yo founi. Donk m ap ajoute kèk pye ladan yo. Wi, jan nou ka wè, li kout peny nan byen fasil, li pa twò difisil. Tout moun ka fè l pou tèt li, tèt ou pa oblije al peye moun anpil kòb pou yo fè l pou ou, jis ka aprann fè l pou tèt ou. Donk, jan nou ka wè, m ap jis ajoute ti bijou nan cheve a, donk ti bagay an nò oswa an ajan. Jis pou ka fè cheve a parèt pi bèl, m renmen yo nan alonj, epi lè w ap mete yo, pa mete yo yon sèl kote, jis mete yo patou nan cheve a, l fè cheve a parèt pi bèl, li dekore cheve a. Epi, m fini, donk kout peny nan pa pran m twò lontan pou m penyen. Epi, jan nou ka wè, l pa vle kite tèt li an pè, l ap fè m pase plis mizè, men Bondye k fè m te fini nan 2 zèdtan. Donk, wi, mèsi. Mèsi anpil paske w gade videyo a, pa bliye kòmante, renmen videyo a, Abòne chanèl la, pataje videyo avèk zanmi w. And si w gen kenenpòt kesyon, fè m konnen. And si nou wè videyo sa pa klè, se paske li aswè, li gentan fè nwa. 5 è, bon li fè nwa. M pa konprann. Se sa k fè videyo a pa klè. Men ya, pa bliye abòne chanèl la, kòmante, pataje avèk zanmi nou. E mèsi bokou si nou gade videyo a. Bye bye and.